Jodi an la n pote ekip Brezil lan pou ou. E Brezil ki gen pou l al jwe fas Ajantin e Kolonbi. Alò l ap jwe fas Kolonbi avan e aprè l ap jwe fas Ajantin. E pa bliye Brezil rele anviwon de 24 jwè. E jwè sa yo se son de gran jwè tou. E gen youn nan jwè Brezil rele tou ki fè anpil pale de li, son jwè Real gentan pran, gentan kenbe nan men. Misye rele Enrique, son jwè tou nan faz eliminatwa sa, li te fè yon entrevista e n ap ka pote videyo a pou ou, n ap ka asiste videyo sa ansanm avè m tou. E n ap gade antre jwè yo pandan lè yo desann kote yo reyini an. E alò yo desann la epi yo akeyi yo, yo te ba yo bèl akèy, epi yo te mete yo nan chanm pou y ale repoze, pou y al dòmi. Alò majorite nan yo te sòti, te rive nan sware, w ap wè ke kote yo ye a la, li gentan fè nwi. E sa se, misye sòti o Pari li menm, misye sòti an Angletè. E se nèg yo e gwo mak sèlman yo. Menm valiz nèg yo se Gucci. Ann pa di, ann pa pale fò non. E alò, se son ekip m kapab di e ki vini pa rapò avèk difikilte yo genyen nan dènye match yo te jwe yo. Alò, Brezil nan yon faz la ki pa bon menm pou li. Se pou sela ke yo, m panse ap gen yon amelyorasyon, ap gen yon lòt diferans, ok. E avèk pwochèn match Brezil gen pou l jwe yo, m swete ke pwoblèm sa yo rezoud paske Brezil se yon peyi ki, m kapab di, li enposib pou l pa ta patisipe nan koup di mond. Se poutèt sa li enpòtan pou tout jwè sa yo pote siksè nan tout kòmsi match yo epi pou yo pote vin avèk tout sa yo gen anba pye yo. E pwoblèm ki genyen nan moman an tou, se ke yonn nan jwè yo te konvoke, alò m kapab di, nou tout moun konnen gadyen City an, nan fen match Chelsea fas City an, misye blese, ok, li te blese, e pou sela ke li pap jwe. Alò men jwè n t ap pale w lan tou, li antre pandan n ap pale an, misye rele Enrique, se yon jwè, alò ki t anba li, n ap ka rejwenn li ankò pi devan paske yo gon entrevis n ap fè ansanm avè l e n ap ka pale w plis de li tou. Ok, alò men misye prale nan chanm li la, li pral moutre w. Alò nan entrevista misye an, nou pral tande sa misye di nan entrevista a. Vwa Enrique, te gen lòt jwè ankò ki te vini, nou pral jwenn Rodrygo, li, nou tout konnen se jwè Real Madrid, epi nou gen Vinicius, nèg gòl lestoma a. Ok, sa se Bruno, misye ap jwe nan, m bliye non ekip sa, misye ap jwe nan yon klèb an Angletè tou. E misye se yon bon, èske misye jwe mitan? Misye se yon bon mitan tèren tou wi. E se yon nèg m renmen anpil. E sa ki enpòtan nan videyo sa, jan m te di an, se entrevista, se entèvyou Enrique a. E pou la premyè fwa yo rele l, se yon ti jwè tou ki gen anpil avni. Alò, Brezil toujou gen anpil bèl ti jwè, fò n di w sa. E sèl pwoblèm ki gen, anpil fwa yo fini mal oubyen toujou gen yon ti difikilte. Ann pran le ka de Neymar. Alò, e videyo sa pa pou Neymar, nou pa vin pale de Neymar pou nou pa fè plis pale nan videyo sa. E ann pwofite pale de entrevista Enrique a. Alò, misye te pale avèk, li te fè yon entèvyou. E misye te di anpil lòt ti bagay, nou ka eseye akonpanye entèvyou sa pou ou, avèk ou, alò. Se konsa, mwen di mèsi a Bondye pou opòtinite a. E sa fè anpil tan m pa t retounen la. E li di Bondye mèsi pou moman sa l ap pwofite a. Se yon moman espesyal pou li. Li espere ede seleksyon an. Li di mèsi anpil avèk tout moun ki ede l nan karyè l yo. Li di se pa fasil, men avèk Bondye li arive la. Li di mèsi avèk konpanyman yo, konpanyero l yo kòmsi moun ekip, alò foutbolè parèy li yo. E p ap manke kontantman pou li. E pou nou menm tou, e fanatik yo tou, kontantman pou nou. E li prè pou l ede seleksyon an ka arive nan Koup di Mond 2024 la. Se konsa misye te pale nan entrevista l la. E alò se la nou mete bout nan videyo sa tou. Si w ta renmen videyo sa, ou kapab kòmante epi kite yon like nan videyo a tou. Ok.